Ok. Bon, ou si? Li bon. Ok. Fanmi Rasin, kòm nou konnen mwen e Malalou, nou toujou ap fouye, n ap chache, e nou fè yon bèl esperyans, nou vle pataje li avèk nou tout. E nou ka pataje l nou menm tou avèk zanmi nou. Paske nou fè yon esperyans e nou reyisi. Gras a Dye, se nan entènèt nou te pran li. Ou kale zoranj sitwon an konsa, yon sitwon jòn. Ou kale li, ou retire lèz po a. Sitwon sa pa tèlman bon. Pran lòt la. Pran lòt la. Ou leve po a byen leve, jan m ap leve l la. Ou leve l konsa, ou wè l leve, ou pa mele l avèk vyann nan, men sa m te leve deja, ou pa mele avèk vyann nan. Men sitwon an, l fini, l pa gen bagay ladan, ou koupe l, ou retire l konsa, epi apre sa, ou pran yon bokal an vit, konsa, an vè, ou mete yo tout ladan li, byen ranje yo konsa, epi kounye a la, ou plen l lwil jis ou kouvri l nèt. Lwil sa a, ou sipoze kite l fèmetikman fèmen pandan omwen 8 a 10 jou. Li vin prè kounye a pou sèvi. Ou pran moso yo, padon, ou pran moso sa yo, pa egzanp si se la a doulè a ye, ou foubi yo, ou foubi li, ou byen rale l avèk li, si se nan jwen, se sitou pou jwen. Apre sa, ou mèt pale ladan l. Wi, apre ou gen dwa bande li sou pwaye ou, oubyen sou jenou. E apre, li menm kan ke ou pa genyen po ankò, paske po a, ou gen dwa fè kòmsi 4 ou 6 sitwon. Sa depan jan ou santi ke ou pral sèvi avè l. Wè, ou ka, sitwon an se ou fè l kankou ou t ap fann yon zaboka, ou fè l fè 4 kare. Epi ou wè jan ke si w ap retire li, e konsa ou mete l nan po a, epi selon kantite ou mete, si po a plen, ou plen po, ou kouvri l. Fò lwil la kouvri l. Ke se te yon sitwon ou mete nan yon ti po, ke se 8 sitwon, fò lwil, fò ou mete yon kantite lwil ki pou kouvri l. Men apre, ou ka sèvi de lwil la, menm lè po a fini, ou ka sèvi de lwil la, ou fè masaj. Epi sou jenou espesyalman, ou mete li, nou fè esperyans avèk manman, pou jenou manman, avèk jwenti, ou wè. E Mona t fè esperyans lan, li wè pou jwenti li, li fè li, e sa k fè nou te gen kèk jou nou te sipoze fè l pou nou te mete l sou sit la, men avèk neglijans. Nixon te gen yon gwo pwoblèm nan kou, li pa t ka vire kou li, e li fè esperyans, kou a kounye a, kou a li ka vire l. Laloun te menm pral fè operasyon menm nan pye, tann li t ap tann pou yo rele l. Mwen menm, baton te twò piti pou mwen, yon men nan baton, lòt men an kenbe bò mi an. Tandiske kounye a, m mache, m pote sak mwen nan do m, m ale, wè, m pran avyon, m pa pran sèvis. Ou vide lwil ou nèt, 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 nèt. Ya, ou mete lwil jis ou kouvri li. Epi, lè fin ou bouche li, ou mete l la, pa nan frijidè. Ou bouche li, ou mete li a tanperati de la pyès. Ya. Ya, se sa. Ya. Ou mete l la, ou make dat sou li. Make dat sou li. Ki lè ou te fè l pou kapab egzakteman sonje. Ou kite l. Ya. Lè l fini, ou foubi, ou fwote, ou mase. Tout kote. Manman mase tout kò l chak swa. Ya. E m pa kache di w li ede l. Li ede l, li ede l. Alò, bòn chans. Epi, pran chans nou. Na bòn nouvèl. Ok. Ok, bisous, bisous. On vous aime bien.